Nan nimewo rankont jodi a, mwen avèk Bòs Tison. Bòs Tison, nan tòm 1 jodi a, ki pral eksplike nou an lon e an laj kouman ke ou ka fè yon bòn itilizasyon avèk vwati ke w gen nan men w, machin ke w gen nan men w. Paske ou pa ka gen yon materyèl woulan nan men w epi ou pa konn bon fonksyònman l. Bòs Tison, kouman nou ye? Monchè, nou anfòm, nou anfòm. Tout bagay byen. E an menm tan, m ap tou swete w bòn ane 2023, bon konba. Mwen tou, mon frè. E, monchè, e, ou poze yon trè bèl kesyon. E sa toujou deranje m pa lefèt ke gen anpil konsomatè vwati ki pa janm fè konesans egzakteman ansanm avèk sa ki ap konsome a. Kidonk, se yon bagay ki senp. Li pa osi konplike ke moun yo pa vle rezoud lakay yo. Se kisa li ye? Dèfwa moun nan deside achte yon machin, li ka mete anpil kòb deyò, epi li gen yon senp ti sakrifis pou l fè pou l jere kòb sa ki deyò a, li pa fè l. Yon moun ki gen yon machin, l ap fonksyone. M panse ke li gen yon manyèl. Manyèl machin nan sa trè enpòtan. Imedyatman ke ou gen yon machin, si ou pa ta gen manyèl lan, ou kapab pran modèl machin nan, ou kapab monte sou entènèt, ou kapab tcheke kèk enfòmasyon de machin ke ou genyen an. Se ke manyèl machin nan, tout enfòmasyon yo ladan l. Enfòmasyon konsomatè lan bezwen lan, li pa lòt kote, ot ke machin nan, ot ke nan manyèl lan. Monchè, dèfwa, ou gen dwa wè yon moun gen yon machin, li gen madanm li, li gen pitit li avèk li, li soti an fanmi. Poukisa moun nan pral kanpe nan yon raje, li pa ka vini poutèt yon tèminal batri ki desere nan yon machin, li pa konn sa pou l fè? Sa grav. Lè teknisyen an vini kounye a, kisa l wè? Se tèminal lan ki pa t fè priz ki koz machin sa a kouran batri an pa sou li. Se lè sa ou pral wè nèg la nèk leve kapo a l peze tèminal la. Sa yo, m dakò ke se yon bagay ke moun nan pa konnen, men li obligasyon pou moun nan konnen tou men kijan l dwe fonksyone ansanm avèk machin nan. Paske nèg sa ki sou wout nan raje kote w ye a, se vi madanm ou, vi pitit ou, vi fanmi w ki ekspoze. Alòske pou yon tèminal batri, ou t ap senp nèg ke pran tèminal la, ou sere l. Antanke bòs, gran bòs ki se pwofesyonèl e ki gen yon gran garaj ki byen striktire, e ki konsèy ke w ka bay, ke w ka pote, konsèy salitè ke w ka pote avèk itilizatè veyikil yo pou yon pi bon fonksyonman machin yo? Monchè, li senp. Imedyatman moun nan gen machin nan, premye bagay l ap fè, l ap li manyèl machin nan. M panse ke pandan l ap, paske manyèl machin nan, si moun nan pa vle li l, si l al sou entènèt, l ap jwenn li pa yon videyo, l ap jwenn yo tou. Moun ki pa vle li an, moun ki vle li an tou, li kapab li, l ap jwenn tout enfòmasyon. Kidonk, yon moun ki gen yon veyikil w ap fonksyone, ou gen yon tablo de bò ki afiche devan l. Sa li pou tout moun k ap konsome vwati. Tablo de bò lan afiche, tout rezime fonksyonman motè lan li afiche ladan l. Li gen endikatè yo, w ap jwenn gen limyè RPM nan ki afiche, w ap jwenn li gen lòt endikatè yo ki parèt pa limyè. Jan de fe sa yo, yo chak endike yon bagay. Gen limyè lwil, gen RPM. RPM nan vle di se rotasyon pa minit, nonb de tou motè an fè pa minit. Ok, epi lè w bay gaz ou wè k ap monte desann nan. E si machin sa ap mal mache tou, w ap tou wè l ladan l tou. Paske depi machin nan motè ap sakade. Ki siy ke l ap bay kondiktè a? L ap gon monte desann. Nan egwi a? Nan egwi lan. W ap wè egwi lan ap monte desann, w ap santi machin nan ap souke avè w. Men depi machin nan ap byen mache. Kòmsi se yon sòt, l ap mache tranble. L ap mache tranble. Men depi machin nan ap byen mache, w ap wè egwi an stab, li rete yon sèl kote. Se lè w bay gaz, w ap wè l pran rejim nan, li monte. Jeneralman, m pa konn èske gen tip de machin pou li, èske egwi sa a li dwe stab swa anba 1, alò anba 1 an oubyen egzakteman nan mitan 1? pa te pran, sa pa, wè, nan manyèl la w ap wè rejim motè a, men a konbyen li ye. Rejim nan, gen rejim ki a 500 tou. 500 tou, sa vle di se lè l nan mwatye de 0 a 1. Gen k nan 800 tou. Alò, se yon ba ki gradye ki li, w ap gentan wè chak. De 0 a 1, ou gentan wè kisa l ye, sa vle di, w ap kontwole li. Si l sou 800 tou, w ap wè ap gen 2 ba avan li pran 1 an. Ok? Konprann? 700 tou, w ap konprann sa. Sa vle di, sa pral depan ki rejim ke machin sa li konsome o ralanti. Lè m pale o ralanti, se yon machin k ap mache, epi ou pa sou pedal akseleratè an. Kidonk, l ap mache, li gen yon rejim ki stab. Lè sa a, li pa gen pyès è adisyonèl k ap deranje sistèm li, l ap mache nòmal. W ap jwenn, se sèlman si machin sa friz. Lè l ap friz, klimatizè a konn gen yon kaptè, kòmsi a chak fwa konpresè a tape, paske gen yon tèmosta, lè machin nan ap friz, pou l pa twò jele, ou kapab jwenn tèmosta sa a, li lage konpresè a. Imedyatman li pral cho, li rekenbe l ankò. Lè sa w wè machin nan, li desann, li monte. Men w ap konprann trè byen se fenomèn klimatizasyon an k ap pase. Lè sa se pa mal mache ke li ye. Lè sa a, w ap jwenn rejim sa a, li ka varye de yon ba a yon lòt ba. Li desann, li monte. Men gen machin tou, sa pral depan, yo pa voye varyasyon lè l ap friz. Ou gen dwa wè rejim nan toujou rete menm jan. Ok? Kidonk, jan de travay sa yo, se travay kòmsi nou kapab konnen, nou kapab idantifye yo, si tout fwa ke machin nan li gen yon pwoblèm ou menm, depi w abitye avèk sa ou konprann li, w ap kapab. Jeneralman, an palan de tèmosta, nou gen koutim anpil nan bòs ayisyen lè machin nan vini pou nou tire tèmosta ki te sou li lè machin nan te vini an. Kisa ki eksplike sa? Pou ki rezon? M pa kwè tèmosta dwe sòti sou machin nan non. Nou menm jeneralman lè nou retire tèmosta, se paske oto parts isi yo pa vann tèmosta ki fè moun yo pa ranplase yo. Men tèmosta a, li nòmal pou ret sou machin nan paske imedyatman tèmosta a pa la, gon fay. Machin nan konsome plis gaz. E konpitè lan pa gen kontwòl fonksyonman motè lan tou. Le pli souvan w ap wè depi tèmosta a retire, sa k rele engine nan ki nan dash la. Engine nan vle di motè. Tout machin yo nèt, yo sou menm tablo de bò sa, kote m ap di w gen egwi lan. W ap wè li gen yon engine, swa l make service engine soon, oubyen w wè l make engine, oubyen w wè limyè, paske l gen yon inisyal, ou wè inisyal la parèt. Engine sa la pa afiche, paske kijan l ye? Tablo de bò lan, lè w fè switch machin nan, w ap wè gon tout endikatè yo parèt. Ok? Sa k genyen w ap wè ki limen depi machin nan fin start, li sipoze etèn. Depi w wè yo pa etèn, ou mèt kwè m, sa w wè ki ret limen pandan motè a ap mache a, gon pwoblèm. Ok? Gon pwoblèm. Tankou service engine nan, w ap wè li ta sipoze etèn. Li pa gen dwa ret limen pandan machin nan ap mache. Kidonk, li eksplike yon pàn sou fonksyonman motè lan. Men, pandan l limen an, fò m di w byen tou, nan an mekanik, nan fonksyonman motè lan menm, gen kaptè de baz, gen kaptè de koreksyon. Kaptè de koreksyon yo, yo pa anpeche motè lan fonksyone. Yo ka anpeche l mal mache, yo ka anpeche travay la fèt. Konsomasyon gen dwa pa nòmal. E kaptè de koreksyon yo menm, yo anpeche motè lan fonksyone. Kidonk, se sa k fè dèfwa lè engine moun nan limen, nan lespri pa l, li di, a, machin sa a, li pa gen anyen, limyè yo renmen limen. Men se yon pàn li ye. Li pa sipoze limen, paske kaptè yo menm, se yon ansanm de pyès ki plase la pou pran enfòmasyon pou te bay konpitè lan. Paske imedyatman machin nan, ou peze pye w sou akseleratè lan, se yon kaptè ki di ansanm avèk sèvo a, epi sèvo a li menm li pase aktyatè a lòd pou li aji. Pa egzanp, aktyatè yo se enjektè. Ou peze pye w sou akseleratè a, se yon kaptè ki pote enfòmasyon bay sèvo a. Sèvo a li menm li resevwa enfòmasyon an epi l kòmande aktyatè yo. Ok? Lè, paske sèvo yo menm, sèvo a li menm, se aktyatè yo l bay lòd. Tout sa k ka aji nan motè lan, yo rele yo aktyatè. Donk, konsèy ou ka bay tout kondiktè se depi yo wè dash machin yo limen, afiche. Depi gen limyè ki limen, bon m pral ba w dènye bagay. Si w gen yon limyè, pa egzanp ou gen limyè lwil lan, li limen. Ou Wè depi limyè lwil ou limen, pandan motè a ap mache, kèlkeswa kote w ye, etenn motè a. Sa ka rive. M ta renmen w redi sa ankò. Depi w wè limyè lwil ou limen sou tablo de bò lan, premye bagay ou gen pou fè pou devwa, etenn motè la. Poukisa? Limyè lwil ou ka limen, vle di motè sa a gen absans lwil ladan l. E lwil, ou konn ki enpòtans li nan motè la. Lwil lan, se li menm ki anpeche abwazyon fèt nan motè. Motè sa a konsome, jan m di w lan, e ou pran Cherokee, w ap wè li make, pa egzanp, tankou lè w pran Murano, gen Murano, gen Nissan Rogue, w ap wè toujou machin sa yo move machin. Poukisa? Paske yo pa. Èske gen move machin tou? Paske jeneralman kondiktè yo toujou gen tandans. Non, tande, chak machin yo, repete mo sa. Chak machin yo, yo gen fason pou, kòmsi yo, pou itilize l. Pou itilize yo. Pa egzanp, w ap wè tèlman Murano ansanm avèk Rogue, machin sa yo frajil, yo mete CVT. Sa vle di sa se yon lwil de koreksyon. Sa se lwil sa menm. Se li menm yo kalkile pou transmisyon sa. Donk ou menm ki pa konn sa, w al pran nenpòt ki lwil, li gen konsekans li, li gen konsekans li paske kèlkeswa erè w fè o nivo motè, o nivo transmisyon, li anrejistre, l ap vin jwenn ou kanmenm. Bòs Tison, ban m poze w kesyon sa a, e pou moun ki pral gade. Talè, gen yon lòt bagay fò m fini avè w sou li tou. M ta bon fè yon ti rapid avèk ou. Pa egzanp, motè lan, pou afè lwil lan m te pale, lè limyè lan limen an. Motè lan li sibi 2 tip de gresaj. Gon gresaj pa babotaj, gon gresaj pa presyon. Gresaj pa presyon se ponp lwil lan k ap fè l. W ap wè nan tout toubiyon yo l ap pouse lwil. Tout kote pou grese, o nivo a bwa ka moun yo. Donk, l ap grese tout sistèm nan. Kote pou lwil lan pase pa presyon pou l ale. Gresaj pa babotaj la, e vilbreke an li menm ki bat lwil la. Ok? Pa egzanp, ou met yon lwil, ou te dwe met yon lwil 5W30, ou met yon lwil 15 pa 40. Yon lwil ki twò lou, ponp lan pa ka rale l. Se vre lwil la nan motè la. Kounye a, rapid si w entelijan, w ap sonje son motè a chak fwa w ap mache. Sitou gen machin ki sèvi a liftè, gen machin ki sèvi a bouchod, gen machin ki sèvi ansanm avèk pasti. Depi sa ou pa jwenn lwil lan, yon lòt reyaksyon se son motè a k chanje. Mwen si w entelijan se, ebyen limyè lwil lan ou ka wè k limen an, li ka limen pou yon rezon konsa. Konsa tou ou ka pase yon kote, sa rele katè enferyè a l ka pete. Katè enferyè a ka pete. Kisa k katè enferyè? Sa rele kann kès lan, kann kès lan. Li ka pete. Si l pete, l jete lwil la atè. Epi ponp lwil lan pa limen. Se yon rezon pou limyè lwil lan limen. Sa se yon dezyèm rezon. Ou konprann? Gen lòt rezon pou limyè lwil lan limen toujou. Pa egzanp, plòg lwil lan se yon mas ki limen. Si machin nan gen kote l ap degoute lwil, ou pa rann kont. Non, degoute lwil lan, fò w jere l paske gon kote si l ap degoute l, gon sous l ap fini. Se lè l fini l pral poze dega, kidonk li pral ba w abrazyon. Abrazyon se sa menm ki absans lwil lan. Paske tout sa k asire fonksyonman motè a se prezans lwil. Paske lwil lan tou li jwe yon lòt wòl nan motè lan. Li jwe wòl sistèm de refwadisman. E pa dlo sèlman. Paske menm lwil lan li refwadi motè a tou, menm lè dlo a refwadi motè lan. Donk, tout sa yo, se rezon ki ka deranje sistèm nan. E kesyon m t ap poze w, ki konpòteman oubyen ki premye bagay pou yon kondiktè ta fè si l nan wout a machin li epi machin sa a ta chofe nan men l? Ki premye konpòteman kondiktè a ta dwe genyen? E sa w di m nan, vrè tèm nan rele pou ta bypass. Yo rele sa bypass kòmsi yon motè k ap sichofe kòman pou bypass li. Sa pral depan de ki rezon. Ann di l bypass nan dènye degre. Rive nan nivo wouj la. Nivo, yon nivo frajil monchè, paske se la m di w tablo de bò lan devan lan, li gon egwi, w ap wè yo make yon ba ou. Pa neglijans, kondiktè a pa menm ap gad dash. Enben se la fò w ka wè l, fò w swiv li, paske w ap wè tout sa k frajil yo mete wouj pou yo. Pa egzanp, depi l rive nan ba wouj lan, li frajil, motè a pral etèn nan men w. Depi motè a etèn nan men w, w pa menm bezwen fè tèt cho ankò, paske motè a pa kapab ankò, ou pa t gentan ede l. Depi machin nan ap sichofe, wè li rive nan ba w, e gon lòt trik ankò wi, moun yo pa konnen. Si machin nan, li konn rive yon kote l ap sichofe nan men w epi an pa rive nan ba wouj lan, lè epi an rive nan ba wouj lan, lè li gen dlo nan sistèm nan wi, men lè dlo a fini nèt, paske tèmo ki pou fè egwi an monte a, se dlo k fè l monte. Depi l pa jwenn dlo li menm l ap ret nòmal. Kounye a, se si w entelijan, w ap tande son motè ap plake. Paske jis pisto pral frape, w ap tande motè an feblès, l ap fè klak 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 klak. Donk yon machin ki pa kapab. Kounye. Kounye a, si w entelijan, w ap prese etenn li. Paske depi pa gen dlo nan sistèm, paske gen machin ki konn pete, radyatè a gen dwa pete pa anba, epi tout dlo a tonbe, machin nan ap sou chofe, men egwi yo p ap monte non. Paske tèmo a pa gen dlo pou fè egwi yo monte. Se dlo nan dlo l ye ki fè li monte egwi an. Lè sa se yon tanperati ki fè l pral monte. Ok? Imedyatman dlo a pa ladan l, paske tèmo a gen yon bagay ki rele bilam. Bilam nan se li menm ki pral varye, ki pral varye e anndan tèmo a, li pral gon varyasyon de vòltaj. Varyasyon vòltaj la ka fèt kounye a, egwi yo p ap monte. Kidonk la, machin sa se ou menm pa pratik, si w entelijan, w ap gentan konnen egzakteman machin sa gon pwoblèm pou kanpe l. Ou rele yon teknisyen vin gade l pou ou. Kidonk, pou yon machin k ap sou chofe, gen plizyè rezon. Gon rezon machin nan ap chofe, ou ka antre avè l. Gon rezon tou l ap sou chofe, ou pa ka fè l. Ou pa ka fè anyen. Pa egzanp, yon ka konsa, radyatè w pete, ou pa gen ou ka fè non. Kote yo moke machin sa, ou vin avè l. Konsa tou, si se rete rete detanzantan, ou wè egwi w vle monte, konsa tou, tèmo a gen dwa pa bon, alòske tanperati nòmal. De tout menm, garaj ki pi pre w la, premye garaj w ap jwenn nan, se li menm. Premye konsèy m ka ba w, premye garaj ou jwenn nan, se li menm ki kapab ba w posiblite pou w antre a machin sa. Vwala. E pou ou menm k ap gade nimewo rankont sila a, ki ap gen kesyon, san pwoblèm, w ap ka kite yo anba kòmantè la nan next edisyon Bòs Tison ap gen pou l reponn avèk tout eleman de kesyon ke nou ap gen pou n poze, paske m konnen n ap gen kesyon. Pou on moun ki ta renmen kontakte w, swa l gen machin li k ap ba l pwoblèm, gen ti difikilte teknik, se pa ki mwayen moun nan ka fè sa? Bon, fò m di w byen, e m rive nan yon faz, m ka plis ede yon moun konprann yon pwoblèm k ap travèse l, m ka plis ede yon moun rezoud yon pwoblèm. Men m pa prèske kreye tan pou m fè depanaj ankò, paske mwen m gen lòt liy m ap pran, m ta plis renmen fè yon pasasyon a sa k nan tèt mwen avèk yon lòt moun, paske sa yo menm, m twouve se yon bagay ki nòmal pou m bay li ansanm avèk yon moun ki an nesesite l, yon moun ki vle l, men aprè eksperyans pa m nan, kidonk gen bagay ki prèske pa enterese m pou m ta fè pou moun ankò. M ka plis vle itilize l pou tèt mwen. M pa gen pwoblèm pou yon moun gen nimewo m, si w bezwen èd mwen o nivo yon konsiltasyon mekanik, o nivo yon konsèy tou, m pa gen pwoblèm m ka fè l, men m pa twò enkanpe nan tip de depanaj kòmsi pou m ap prepare. Paske gen lòt bagay m plis met an vigè kounye a. Bay nimewo telefòn nan, Bòs Tison. Bon, nimewo telefòn mwen 37 81 26 77. M panse gen anpil moun ki konnen l, ou konprann. E li pa yon bagay ki trè difisil. E moun yo konnen m, gen anpil kliyan tou ki konn e baz mwen, kote ke m baze mwen, kote ke y ap jwenn mwen, anpil moun konnen m, ou konprann. Donk, m panse ke se yon bagay ki senp depi yo bezwen mwen, yo kapab toujou. E telefòn mwen sanse la, disponib pou tout moun. Mèsi. Dakò.